Bonjou, bonswa tout moun, non pa nou se Pierre Johnson. Nan videyo jodi a, m pote yon trik k ap vrèman enpòtan e k ap enterese w. Si toutfwa w renmen ide a, like videyo a e abòne a chanèl la pou w pa pèdi pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou plis detay. Nou tounen aprè poz la e jan nou te anonse w li deja nan entwodiksyon videyo a, nou pote yon trik ki vrèman enpòtan e ki ap satisfè w tou. Trik sa n pote pou ou a, l ap pèmèt ou jere vi prive w pi byen, kèlkeswa l te sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram, sou kèlkeswa rezo sosyo w ap itilize a, trik sa ka pèmèt ou jere sa pi byen. Paske majorite moun de nos jours, lè yo mande w prete telefòn ou, swa pou yo fè yon apèl oubyen pou yo fè yon rechèch, yo toujou gen tandans a moute sou WhatsApp ou pou y al wè ki konvèzasyon genyen, a kiyès ou pale, kèlkonk. Ebyen sa ap pèmèt ou jere sa pi byen, epi tou nou pale de Facebook tou, paske de nos jours gen anpil moun ki pa nan fè dekoneksyon, ki p ap dekonekte kont Facebook yo, yo tou kite l ouvri sou telefòn yo. E sa ap pèmèt ou jere sa pi byen, ni Instagram nan tou, l ap pèmèt ou jere sa pi byen. Pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki se Privacy Lock. M ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou. Nòmalman, lè ou antre sou aplikasyon an, l ap mande w yon modpas. Swa ou met chema oubyen ou mete chif. Mwen menm, m ap fè l a chema. Lè w fin antre chema, l mande w pou w konfime modpas. Ou konfime l. W ap fè OK. E la, dabitid, yo konn ba li sou lòt aplikasyon tou. Se si ou ta bliye chema ou te mete a, w ap jis antre enfòmasyon sa yo, epi kont lan ap debloke. N ap peze ti V sa. W ap wè yo mande w non manman w, non papa w, pwofesè prefere, dènye chif nimewo telefòn ou. Mwen m pran pwofesè prefere. Epi m ap koche l anlè a, ti V k anlè a. Epi la m pral chache tout aplikasyon m vle pwoteje yo. Nòmalman la, epi m ap desann, m ap chache. M vle bloke Instagram, Facebook, WhatsApp. Lè n fin koche tout aplikasyon nou ap mete an priyorite yo, nou peze bloke. Lè nou fini, n ap wè tout aplikasyon nou bloke yo, epi n ap peze fini. La, nòmalman nou prale sou setting. W ap antre kòd ou te mete a. Ou pral chache aplikasyon an ki se Privacy Lock. W ap ba l otorizasyon. Epi w ap fè soti. W ap fè retou. Lè w rive la kounya, ou prale nan app ouverture. Sa k nan mitan an, w ap peze l. Ou prale sou étendue. Lè w rive la, ou prale koche ti bouton apèl la. La se kòd k ap moute lè moun nan antre sou WhatsApp ou. Ou sot nan bouton wouj la, ou pase nan mesaj la, ou al nan bouton ble a. Ebyen la, pratikman ou fini, nou pral fè yon demonstrasyon ansanm. Nou prale sou WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. Ok. Nòmalman, lè n rive sou WhatsApp la, n ap wè telefòn nan sone, gen yon apèl. Si telefòn nan se nan men yon moun li ye, nòmalman li sipoze remèt mwen telefòn nan pou m resevwa apèl la. E lè l ban m telefòn nan, mwen menm ki konnen se pa yon apèl, m ap jis fè chema. Kòmsa, epi m antre kòd m te mete a. WhatsApp mwen fonksyone alèz. Nou pral fè yon demonstrasyon ankò, n ap soti, nou pral sou WhatsApp. Nòmalman la, li sone, epi moun nan gen devwa remèt nou telefòn nou, nou met non andedan chema nou. Epi, WhatsApp nou fonksyone alèz. M te pale nou de Facebook tou, e se menm pwosesis la pou Facebook. Nòmalman la, w ap wè, ap gen yon apèl, moun nan ap remèt ou telefòn nan, ou menm w ap antre chema w. Epi kòd ou te mete a, w antre l. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou jodi a, e ou menm ki te renmen ide a, se like videyo a, abòne a chanèl la pou pa rate pwochen videyo nou yo. Babay, a la pwochèn.